distrè m. Pa bezwen enkyete w, mwen distrè w. Pa gen pwoblèm, kouz. Ebyen, moute non. Ebyen, ok, kouzen. A demen maten. Moute, kouzen. Ya. Sa w gen? Anyen non, boo. M panse w te gen bagay wi. Non, m pa ka gen anyen. M panse w te pi mal ke sa wi. Kòman w te panse m pi mal ke sa? Paske m wè kouzen gentan pran frizò la. Enben, e kouzen w ye, pa pale avè l jan ou soumoun menm jan, m pa pale fò. Kòman soumoun menm jan? Bon, m di w pa pale fò, pale fò. Enben, ou si w ap di pa lè l te la, ou te sipoze pale avè l, pa kounya w ap vin di l ou soumoun. Soumoun, paske kouzen w ye k fè w ap pran pòz granmoun. M pa t wè sa. Ou wè m pa di l anyen, ou konn sa k fè m pa di l anyen? Ou konn sa k fè m pa di l anyen? Paske l fè byen. Men pou m byen ankò wi, l fè byen. Kòman, kòman moun fè antre konsa? Kisa w ta soumoun mesye? Ou pa janm sezi? Mwen m pa sezi, yes. M konnen se yon lawon, se yon, prèske se yon dyab ou ye, yon dyab, yon dyab k ap mache nan lari. Non, sa vle di m ba w chans la jodi a pou w avèti l demen. Men konnen, l ap ede nou fè ti travay tou, fò pa di l anyen non. Li pran, li fè konpitè ap mache, li ap manje. Li vin la jwenn gen bagay nan frizè, e frizè w full yo. E mwen k achte yo wi. Lè kòb m te konn ba w yo. Kòb ou te konn ban mwen yo fini, sa fè lontan sa. Menm fimye yo pa ye ankò. M chita, chita, m ap Si dòmi nan m al kouche. M al dòmi. M al dòmi, ok. Demen se yon lòt jou. Sèlman konn sa. Paske m pa ta swete sa sot fèt aswè la, l refèt demen. Kòman w te ke tèt mwen dòmi? Mwen kout pwen la, wi. Ooh, gad travay kouzen. M pa gen anyen m ka di non, m ap swiv li. Men m konnen madanm sa p ap kite l nan kay la, l ap fè l deyò. E sa kouzen m fè la? Jezi oo. Kouz pitit e jan w wè m di w la. Pase nèg yo fò pa jwe avè yo, fò pa sèvi dous avè yo, ou konprann? Pase yo gon fason nan yo m tande lontan, manman m, granmoun, yo anba lòd gason, nèg la di yo fè sesi, fè sela, se yo k pou okipe timoun, tout travay sou kont yo ankò. Non, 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 non. Nou nan 21èm syèk kounye a, bagay yo sonnen yon lòt jan. Ou konprann? Sa w di a e sa l ye. Epi poutan, mwen menm se mwen k konn fè tout travay lakay mwen. Kouzen, ou te vle m vye bagay la? Mwen vye ta bon wi la. Mwen met bagay la pou si met kwa anvan. Apre sa, pou m ka jere tout bagay pou mwen. Nou pral vide pwa, ou konprann? Ba nòmal wi kouzen. Kouzen sa sanble l gou wi. Oh! E mwen k fè l monchè kouzen. Kouzen, m fè doktora nan fè manje kouzen. Men, manman m te konn fè manje, madanm nan ap vin pi renmen. Ah, m panse lè m fè manje la, li pral renmen m nèt wi. Pitit mwen, depi wè bon, e Bondye k fè w vin la, paske tout bagay sa yo, fò yo fini, ki bagay stupid sa yo, stupid boy, pa gen bagay sa la, an an. Hey. Lè m lakay mwen, mwen konn fè tout bagay, mari m pa fè anyen, manje, lave, okipe timoun, tout bagay sou kont mwen nèt nan kay la wi. Chay. Tande non, ban m di w, yèswa yo te soti men yo te antre byen ta. Lè l vini, sa w te fè l menm? Atè a m fè sa yo rele Alex la dòmi. M pa fè l anyen, m depi l vini ti bebe kò m pase jounen an paske yo fè pil tan deyò. Epi tou m di, ti rad sou vin kouche. Kisa? Pa di m ou ba l bagay la tou non. M wont pitit. M wont pou ou. Oh oh! Jan m di kouzin m yo pral menm jan avè m teng tengeneng. Oh oh! Men koze. Li plenyen nan nwit la. Ou konn tande l plenyen, m pa okipe l tankou chen. Bon chak l la, m leve nan nwit la, m soti, m vin pran bagay deyò a, m manje, m bo lè fini, m tounen m kouche ankò. Kè w pa fè w mal ou kite l dòmi atè a? Kòman kè m fè m mal la? Gason, kè yo pa konn fè yo mal pou fi non. Si gason kè yo te konn fè yo mal pou fi, Adan pa t ap kite Èv manje pòm nan non. Lè l te di l li won pòm nan, Adan pa t ap kite l manje l. Ou konn sa? Pa gen bagay jwe avè nèg. Kouzen, ou wè nan ki eta nou ye? Kounya si m konn fè manje, madanm mwen ta pran menm nan kay la wi. Men Beta tou konnen fanm sa se yon djab li ye. Bon ou wè kounya ou fèk vini li gentan nan mete w nan fè manje. Li mete nou nan fè manje. Men kouzen. Bon, m panse ou wè nan ki eta m ye wi. Bon m di w kouzen. Fè manje pou fanm e pa yon bagay grav li ye non kouzen daprè mwen menm. Men kouzen nou pa Ayiti e nan peyi blan nou ye kouzen. Non, m pa kwè sa si moun ap travay. Dayè moun nan nan tout asire byen ke madanm ou pap travay nòmalman, m konnen kouzen ou pap travay. Donk omwen ou ka fè yon ti manje pou li cheri ok chita epi map fè yon ti manje pou ou, ou ofri l yon ti manje kouzen. Men chak jou m fè manje kouzen, men kounya gade e ou menm ki ta ou vini, ou se yon etranje pou nou nan kay la. E e pa li menm non la ki ta pou voye w vin sou dife a la. Se li menm ki ta pou vini pran madanm ou, ou pa kounya l pran madanm ou chita chita ti zòt la bay blag. M pa te koupe w nan pawòl ou. Eske se pa nou ki ap manje anvan la? E manje, ann manje frè. E sa ki enpòtan moun nan pa konn fè manje nan fè ti manje. Sa sanble li gou wi. Kouzen, se metye m sa, m fè sa byen kouzen. M fè sa byen, ni pou madanm mwen m konn fè manje familyal pou tout moun. Bon, banm fon ti goute kouzen. Mwen kouzen, ou ka goute monchè, ou ka goute monchè, ou ka goute. Mezanmi! Ou fò nan goute wi kouzen. Ou konnen kouzen. Ann mete ti dlo a kouzen ou konn ba yo kouzen. Mwen pran ti gou sèl. Ah monchè mwen k fèl kouzen monchè. E mwen k fèl monchè kouzen. Kouzen. Ou wè men mwen k fèl monchè. Men vyann nan gou kouzen. M pa bay madanm mwen bout e kès mwen kap separe kouzen. Kouzen fò wa pale sou manje a tou non nou ta dwe mete kache men kòm se manje nap manje nou oblije fèl kouzen pran blendè a mwen kouzen. Kouzen fò edem tou wi pou wè, e pa goute pou wap goute sèlman non kouz. Men kouzen pandan w vin la wap tou gra wi pase madanm nan ap fè manje al pa fè mwen li pou mwen pi fò wi. Non monchè wè si fò goute tou monchè, fò manje tou monchè. Kouzen wè dlo sa, li tou mezire kantite manje wap kwit la la. A di pou diri an. Ah monchè li tou mezire kantite a la monchè. Konbyen ti mamit diri nap kwit la? Kouzen nou pa nan ti mamit, nou pral kontwole tankou konbyen moun ki nan kay la epi nou konnen nou pran ti mezi pou moun nan, ou konprann? Nou fè manje swa pou jodi a, pou 2 jou, ou konprann? Nòmalman. Men kouzen, m di mwen pa renmen sa non medam yo chita e yo ki te sipoze vin la e mwen. Non, ou pa bezwen enkyete w kouzen monchè, ou pa bezwen enkyete w de sa. Medam yo chita chita nou sou dife a, nou sou dife a n ap fè manje m pa santi m byen menm non mwen, men kounye a e bagay fanm ki sou nou. Nou pa gen gwo rad, ou pa wè nou sanble a fanm? Non monchè, sa pa pwoblèm non monchè, sa pa pwoblèm monchè, ann travay monchè. Pou fè kèk. Tankou konbyen kilo magi ou ka mete nan manje a pou nou? Paske mwen lè m mete, m mete 3, 4 magi. Kòman kilo magi a kouzen? Kouzen m ap montre w fè manje, w pa byen enkyete, m ap montre w fè manje. Madanm toujou di m pa fè manje yo bon non. M ap montre w fè manje, w pa byen enkyete, m ap montre w fè manje kouzen. Ou wè la, tout bagay nòmal la. Goute kò kouzen. E mwen, mwen pa janm goute. Non kouzen, manje a depi wè m fè l m gentan konnen kòman m fè l. Dayè m gon mezi pou sa kouzen, m gon mezi pou sa. Epi pou tout bagay kloz. Pa gen de chwa non men. Kounya madanm mwen pral renmen w la paske manje a gou. Nòmalman, aprè sa, fò w montre m kondwi tou kouzen sou machin nan. Kounya kouzen monchè, sa w fè konsa pou w pa konn kondwi? Madanm m kwè l ap fè sa, depi e mwen k ap kondwi l kontan. Nou genlè pral sèvi yon fason pou nou ka sispann fè travay pou nou fè tou. Degaje w pitit, degaje w antouka ou pa grangou. Se pa dat y ap fè manje nan kizin nan la non. Grangou. Ou pa t ap manje yon bagay? M vle yon bagay wi. Mwen m rele Alex pou yon ti fri pou nou. Alex! Alex wi! Manmi, wi, n ap fè manje, w ap anmègde nou, n ap fè manje. Enben, kiyès ou te vle k pou fè l? N ap fè manje, w ap E pa dat w ap fè manje la. M santi m grangou. Gade nan frizè a si w pa jwenn yon ti fri pote pou nou. Frape! Kot Alex sa? Bon yo vole yon bagay w ap manje ladan. Ban mwen non. Ah, voilà. Kouz, listwa, listwa. Bon epi w pote l vini menm yon ti djouboul ou pa met ladan. M pa vle, m pa vle. Ba li l al met djouboul ladan. Ba li l, ba li l, mete sa la. Men ale al met djouboul ladan, m pa vle. Rapid! An an. Kounye a menm, menm sa w voye lòt la dèyè pou ou, fò l ap fè erè ladan l. Frè Rapid Alexis, depi maten w kite m chita la, m kòmanse grangou anpil wi. Ok. E konsa pou m mete yo wi. Tande, lè m pa jwe avè l, a timoun yo jwe. Wi, se trè byen sa wi. Trè byen sa. M ta swete w aprann. E pa lese m pran kouzen m pral fè manje a ou pa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ou pa gen respè mwen non mwen. Ou pa gen respè mwen. Ou pa m fout sal kiyè a. Ale non, sa w ap fè la, deplase. E bon ti bagay gou sa yo bezwen manje. Byen prepare l. Avèk ti bagay pou fi manje pou m ka fè bèl timoun. Ou gen lè montre l konn fè tout bagay tou. Ki bò sa l pa konn fè l mwen tou prepare l mwen tou fè. Anyen l pa konn fè. M tande l nan kizin nan la l ap fè manje m ap tann pou m wè sa l pral fè. Kisa l pral banm vin? Mwen vre. Lè l te Ayiti, l pa t konn jwenn ti bagay sa pou l ret menm jan graten diri pou l manje. Kounye a la, e gade sa fè. Lòt bagay yo, sa fè ou fè yon ti machin SS konsa? Fò l fè, fò l mache SS kouz. E mwen k fè tout bagay. Ou tande? M travay, m manje nan kay la, abiye l, fè tout bagay pou li. Ou pa travay pou li. Li pa vle p travay non. M pa konn lè l te Ayiti si a Anèl li konn travay oubyen avèk Babekyou. E vre m panse m ap mande a kisa l te konn viv. Bon, m p ap manje ankò non. M pa vle ankò. Wi. Oh, m pa vle ankò non. Kot Alexis? Vin bo bagay sa Alexis, m pa vle ankò. Alex! Men sa mwen anmède m konsa? Mèsi, m pa vle ankò. Vant ou plen kouz. Men ki bagay mèsi, e dwa moun nan wi. Kounye a si m t ap manje ankò, kouz ou t ap met bouch ou ladan yo. Ou janm pou pare gou. Gade lè rès la se pou manje, ou pa di pa fè gason. M pa ka wè l non mwen menm. Antoulèka, n al fè yon ti kouche, lè manje a kwit pou rele nou vin manje. Dakò? Bon kouz ou vini e nan bagay la ye monchè. An se bagay manje a pou n al e pou n al manje sou tab la monchè. Non kouzen pran pran sa yo kite a banm pran banm manje l. Non non monchè bon e mwen menm sa m a di. Ann ale monchè ann fini avèk sa monchè pou kwè nou soti lakizin nan. Ok ok. Bon sòs la. Mwen menm di nou w ap separe. Mwen menm k ap separe. Se pou di m wi w ap separe. Ok. Separe manje a mwen ap separe sòs la. Pa gen pwoblèm non. Met sa la. Sa yo pou sòs la. An fèt mwen se bagay la gou wi. Bon, ou sa monchè. Fò n pa pale sou manje a tou non. Men kouzen ou pa fè ti goute yon dènye goute ankò? Non pa enkyete w monchè. Fò n pa pale sou manje a. Kòman fè m ka met men m ladan m pran ou vyen mete. Non non kouzen m pa ka. E la pou m te, e la pou m manje sa la. Madanm mwen, kite mennen m pa pale gen mwen nan kay la non. Mwen te nan pale cha, ou wè jan w wè l la, li renmen pale anpil. Ou konprann? Tankou la, li renmen pale. Ou gen dwa wè l ap di yon bagay. Kòmsi ou konnen kòman pèp, kòman ayisyèn ye. Li p ap tande w kouzen, li p ap tande w. Li mèt tande. Li mèt tande, mwen li mèt tande. Gen dwa panse n ap fè blag. Mwen wè te pase moute wi. Nou pral rele yo vin manje. Ou konprann, n ap fin pale la avan. Mwen te pase al nan chanm li, mwen madanm ou te moute. Kounye la l fè tèt madanm ou nyèt wi. Non, m pa kwè non konsa. Ap fè tèt li nyèt wi. M pa kwè. Men kouzen mwen m di madanm mwen m sonje m te rankontre a dam sa sou yon plas. Men li di m li pa kwè se li, ou konprann? E wi. Li di m li pa kwè se li. E wi, kòman sa te ye lè w te kontre avè l sou plas la? Non, yon dam m te mande yon minit pou m te rele. Men dam nan te, li te menm trete m de gang, bagay, kidnapè, e dcpj. Non, konsa yo ye, moun sa yo frekan. Kouzen, pa met nan bouch ou monchè. Wi. Men nan, men ou met monchè. Kouzen monchè. Pa gen bagay sa monchè. Kòm ou wè l. Li bon, li bon. Men kouzen, kite manje la. Mete w sou tab kounya la. Nou al mete sou tab la, e mwen talè n ap rele yo fin manje lè l fin sou tab la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm kouzen. Gade, gade bèl ti manje kouzen m fè. Gade bèl ti manje kouzen m fè pou m bay medam sa yo manje. Non, pi e pa pou medam yo, non, se te pou madanm mwen an menm. Sa menm nan. Mwen se manje bouyi m t ap bouyi, m t ap fè yon dlo sèl blanch a vyann nan m pot ba l. Men kounye a gade sòs la gen koulè wouj. Nan manje a wi medam. Sa e vyann nan. M pral pran diri a. Trè rapid. Men diri a medam, a bòl la. Sa e asyèt yo, se pa manje. Ou wè jan vyann nan bèl manmi. Wi, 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 li bèl. Se pa, pa vle se pa pou nou? Kokobe nou ye. Deplase. Ale non, mèsi. M p ap manje anpil. Pran cheri, manje madanm. Oh, ti manje sa gou wi nèg gazòt. Kounya kiyès nan yo de a k fè l la? Ma ou konn fè manje? Wi. Se pou Alex sa. M deja wè e pa li k fè l paske l pa konn fè anyen. Dat m pa manje vyann. Depi lè mari m p ap travay la m pa manje vyann menm non. Se vre? Wi. Kijan w fè a grann talon? M pa ka pa manje vyann non. M manje san vyann. E gwosè vyann m ap manje la. Manje pitit, manje jis kouple bouda w. Ey, kot mesye yo? An m rele mesye yo vin manje. Bon m rele mari m vin manje tou. Ki mesye? Mesye yo, pou yo vin manje avèk nou sou tab la. Cheri te m di w kòkòt, sa s on dosye w poko konnen. Depi lè mari m mouri an, okenn nèg pa chita manje sou tab la ka mwen. Tande, paske kay sa se fi k domine l depi lè mari m mouri an se fi k domine l. Gason pa chita manje sou tab la ka mwen. Oke kòkòt, manje. Ou di w gen lontan w pa manje vyann la, manje menm zo yo pou kraze paske m wè ti manje a byen gou. E yo menm kote y ap manje? Cheri, y ap manje nan kizin nan kòkòt. Manje madanm. Pa panse a okenn moun. Paske lavi a kout. Lè w jwenn li sèlman viv li. Oh my God, ti manje a vrèman gou. Sa fè lontan depi m pa manje ti manje sa vini la sèlman m manje paske chak lè nèg sa wè li Alex sa fè manje l san sèl oubyen sale. Amina konn fè manje byen. Genlè li k fè l. Vizaj sa pa enkoni pou mwen non. Wi vrèman vre. Sanble vrèman vre yo menm vre wi lèm. Oh, wap plezi gade m. M pa gen anyen non. Non, wap plezi gade m, gade. Non, m jis ap panse yon bagay byen lwen. Ou mèt manje, pa enkyete w. Dakò. Men sèlman si mari m te bò kote mwen, m t ap manje, m t ap santi m pi alèz. Ou pral jwenn li nan kizin nan, al manje avè l non. Alex! Mwen mwen konpè. Mezanmi, A pa de asyèt de kiyè w ale, m tou pran de pou nou sot deyò. Nou fè kisa? Pou n sot deyò? Pou n al manje monchè, pou nou a de wa. Kilè w nan rèv? Bon m di w, met la deyò, met la deyò. E la mwen manje wi frè m. Mwen bagay sa non, mwen manje sou tab madanm sa. Mwen se nan kizin nan, mwen te vin fè manje, m pot pa l la ba li sou tab lan, mwen manje nan kizin nan. Epi w pran tout vyann nan ou pote ba li m rete m boule plim ponyèt mwen ou pot de e tout vyann nan ou ba li epi w di e la n ap manje. Ah! Hey! Li kontwole, li di men kò pou m fè e men kò pou m met nan asyèt la pou ba li. M pa di l lè m di l ah madanm ou kounye a ansanm avè l wi. E ou pa e ou bay legen sa wi. Mwen k bay legen. Lakay li m ye frè m. Bon pa gason. E gason ta pou chita sou yon sou chèz pou al manje a madanm ou chita sou tab pou al manje. Se nan soufrans mwen ye tande. Tande se nan soufrans mwen ye. Kòman w di gason pa manje sou tab la mwen vle. Gason pa manje sou tab la kanmenm. Dakò. Manje pa enkyete w. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ou konn tande soufrans Alex? Se pou sa la m pap manje la non. E si w konn tande soufrans Alex? Soufrans Alex w ap pale la, se ou k met tèt ou ladan l. Soufrans Alex w ap pale la, se ou k met tèt ou ladan l. Mari l mouri, se mari l ki mouri kite kay la, li di nèg p ap chita sou tab mari l te konn chita manje avè l la. Ou bay legen sa. Kabann nan, m fin resi fè tout manje sa, m fè tout manje sa, ou pran tout vyann yo bay jèn fanm nan pou l manje, epi mwen sa, mwen pral manje, m pral manje mwen menm la. Antouka, antouka, ann manje tande. Ann pran ti bagay manje. Si w pa manje, mwen p ap manje non mwen menm. Mwen pran pa m, mwen pran pa m. M p ap manje non mwen menm nan. Oh, konsa? M p ap manje. Non, ah, monchè. Oh! Ou mèt manje, monchè. E la n ap chita nou manje. M pa konn manje sa non. Sa se krete, sa, ok, ok, an n pral fè a nou de a la. Sa n pral fè a nou de a la. Sa, men konsa pou m fè? Nou t ap voye de ale, nou t ap rete pou, nou fè tout ale. Li kontwole li, tankou sa n ap koupe l nou chak nou pran yon bout. M ap pran yon bout, w ap pran yon bout. Li kontwole l. Li kontwole yo. Li kontwole l. Li kontwole l. An nou manje, an nou manje, tande. Pa gen pwoblèm. An nou manje. Konsa wi, m pa tonm nan mizè. Pa gen pwoblèm. Sa w manje la, manmi? Sa w fè la? M ap prepare rad pou m al travay demen pi devan. Poukisa kesyon an? Non, w a di m te vle fè yon ti pale ansanm avèk ou antanke madanm mwen. Ki lè l ye la? E rad m ap prepare pou m al kouche, pou m al dòmi. Mwen kite sa w fè a. Vini nou fè yon ti pale. Sa w genyen? Pa bliye nou se imen. Kisa w genyen? Kisa w gen pou di la? Non, mwen pa di anyen pou manje a. Manje a pou mwen te bon wi. Kouzen m ki fè l. E m te gentan konnen li. Fè l ou pa konn fè anyen, kisa w konn fè? Mwen konn sa, men gon bagay ki pa fè m byen non. Sa l ye? Sa k vin pase kidonk kouzen m nan e nan kwizin nan l manje. E kè l pa kontan ditou, ditou, ditou. Ki wòl li te manje? Mwen konnen se desizyon m depi ke mari m mouri, m te toujou sa. Okenn nèg pa gen dwa manje sou tab mari m te konn manje, ni dòmi sou kabann kote l te konn dòmi. Ya, m wè sa, lè m vini la, m wè w te chanje kabann, m met kabann nan nan lòt chanm ke nou pa janm itilize, men kidonk, sa w fè, ou konnen nou vin gen etranje kounye a, kouzen an a di se pa yon moun ki konn viv ansanm avèk ou deja. Bon, etranje e pa etranje m ye, etranje kounye a la, si w bezwen manje sou tab, ou menm non plis ou bezwen manje sou tab, n ap chanje tab la nan sal a manje a. Sa w panse? Bon, m pa fin wè sa non. M panse tab lan la, nèg la gentan mouri nèt la, jan ou konn di pral chanje tab bagay sa yo. Bon, ann fon fason pou n fè moun yo nou tout manje ansanm. A di demwazèl la pa di anyen. E figi l? M pa ta renmen pou gate l menm jan avèk ou non. Retire l la. Antouka, m pa ka di anyen nan sa. Ou pale twòp, ok, ban m soti al bwè yon ti dlo pou m ka vin kouche m dòmi, ok? Ou pale twòp. Sa k pase w la?